Yeah. Zoe, SME all day. Kòb la fèt deja. Yeah. Siskwatè bò. Yo, m gon razè nan dèyè m depi avanyè baz. Premye fwa m wè, m razè, m pa wè zanmi, zanmi yo mawon m, m pa wè yo menm menm menm. Bagay tout kote wi, m pap ba w manti. Menm mwen menm mwen razè tou mesye. M pap ba w manti. Razè anpil wi tout kote m ye. Bay non. Ay, mwen plede bay la fòt mwen non. Mwen gen de nèg anwo a la, jan m wè nèg sa yo kanpe la, m pa brase. Men jan m wè a la, fò m ta gon dyalòg pou m bay nèg yo. Paske nèg yo pa ka pa brase nenpòt jan, nèg yo pa ka pa brase. Bon, m prale toujou. Sa k gen la mesye? Sa k gen la? Nou poze mesye. Pa wè menm non. Ah, nèg tou poze menn. Non, jan m wè nou kanpe la mesye. Nou fayi anpil wi mesye, sa k pase menm? Vant nou pa gen anyen menm, nou vid vid. E vre menn, depi maten nou pa sou anyen mesye. E ou n ap veye la wi. Chaje mesye, epi m gon lajan menn, sa w konnen patnè. Lajan lou anpil menn. Lajan lou anpil. Ban m ale dwe kote l non. Ah, 100 000 dola menn yo. Ou gen rezon. E toufe m met lajan. Ou gen rezon wi. Oh, nou pral jwenn lajan. Toufe. Nou te byen kanpe. M di nou toufe mesye. Toufe, toufe. Ah, monchè, mwen a misye nou pral dèyè l. Nou pral dèyè toufe. Nou pral dèyè l mesye. Ah. Kòman nou ka dèyè l la? Nou pral dèyè l nou tou. Mesye, lajan e nou foto li ye wi mesye. Men kaw kaw.